salye tout oditris, oditè, tout moun ki renmen tande Radyo Inyon FM 96.3 e prensipalman tout moun ki renmen tande emisyon sa a chak lè sa 3 zè 5 è sou vil la ki, bon, m ka di se mèt lè sa. Non, pa gen manti la. 3 zè, 5 è a, se DJ Jordany li ye. E se sa k fè nou menm nou twouve l nesesè jisteman pou nou pase nan radyo a, sitou nan emisyon sa pou nou prezante EP sa a ki gen 5 mizik sou li ke n ap fè on vant siyati e on sware pou li dimanch 5 me nan lokal Mackenley Bar Resto. Depi fè 4 è, w ap gentan, w ap ka pase achte EP a epi 6 è, 7 è ap gen bèl anbyans avèk on ekip atis pou n fè on bèl fèt. Tankou pou achte EP a, se pa pandan pwogram lan, moun p ap ka bezwen kòmsi peye antre pou al achte l. L ap disponib depi nan 4 è, sa vle di yon moun ka pase nan Mackenley Bar Resto a depi 4 è ou avèk telefòn ou, n ap ka ba ou l nan telefòn ou, kèlkeswa telefòn ou genyen an, e n ap ka ba ou l swa si w vle pran l pa mail n ap ka ba ou l, si w vle pran l pa Bluetooth n ap ka ba ou l, si w vle pran l tou pa jump USB n ap ka ba ou l. E se 4 è pou anviwon 7 è. Sa ka rive tou, moun nan vin nan pwogram nan epi li fin antre nan pwogram nan epi li santi gon vibe nan EP a epi li achte l, epi l mande l, n ap ka ba li l tou nan Bon, ou konnen, mizik se sakrifis, e mizik tou pa kite tout moun fè l. Mizik se chwazi l chwazi w pou fè l, e depi l chwazi w, ou pa ka pa fè l. E kèlkeswa jan l ye a, kèlkeswa fason w ap kache kò w, mizik la ap pran w paske li gen yon misyon pou ou. Nan tèt mwen, apa de EP a, pa rapò a eksperyans m gen avèk mizik, pandan m rete lakay mwen, General Black fè yon baz mizik epi l di Kemuel, a, mizik sa sanble avè w, m ap ba w chante l. Sèke se pa yon bagay ki senp. M toujou di mizik pa yon bagay ki senp. EP a se yon, kòman m ka di sa, yon travay de sakrifis e answit se yon demonstrasyon. Ok. Se yon demonstrasyon li ye pou nou. Paske EP a an swa, si w ka gade definisyon l, ou ka di se yon demonstrasyon. Sa vle di, yon bagay ki gen nan ou epi ou vle fè moun konnen ke w genyen l nan ou, ke w ka fè l, epi ou prezante l epi moun yo aksepte l. Swa ou aksepte l, swa ou pa aksepte l, men se ou gen dwa mande w pou travay plis, oubyen pou fè plis efò pou fè wout la. M wè plizyè atis sou EP a. Genyen. Kòman chwa a ye? Kòman sa ye? Men kòman travay la fèt. Se ke gen anpil, anpil moun travay sou EP a. Men w ap wè premye mizik la ki se Kite m di w, se yon mizik ke Shatta fè. Shatta se yon pitit bò lakay la. Misye gen melodi a. Epi nou menm nou, li vin jwenn mwen, mwen menm avè General Black. Men tèks la avèk tout melodi a se misye ki te vin avè l. Epi nou gade l ansanm, nou travay li, epi men Kite m di w. Kite m di w se yon bèl mizik tou, gen anpil moun, anpil moun ki nan studio a t ap, paske se yon amapiano li ye. E nan EP a nou te vle kreye yon divèsite, sa vle di demontre ke nou menm nan Factory Son, paske mwen menm se yonn nan ekip Factory Son. M ka di w EP a se Factory Son menm ki prezante l. Men EP a se pou mwen li ye, se pou Kemuel Désir. Men tout pwodiksyon, tout beat, tout travay yo nèt fèt anndan Factory Son ki se ke General Black ap dirije. Sa vle di, tout travay sa m te ka di w menntò travay la se General Black. Kite m di w, se jan m di w la se tèks Shatta, epi nou menm nou korije, epi nou fè son, epi nou fè. Menm lè m pa ka gen temwen, tout sa w fè toujou bon pou mwen. Vrèman ou se tout an mwen. Dezyèm mizik la. Dezyèm nan se yon konpa love. Se yon konpa love, m pa vle w ban m do. Se yon tèks de General Black tou. Men nou fè l ansanm. Men tout travay la se General Black. Ou konnen mizik, sa vle di, malgre sa, malgre EP a soti la, nou pa satisfè non. Nou te gentan anonse yon dat, nou oblije fò n soti l. M panse gen de bagay k ap vini anplis sa. M pa vle w ban m do, jan m t ap di w la se divèsite ke nou vle kreye anndan EP a pou n demontre ke Factory Son ka kreye de bagay. Sa vle di, ou wè premye mizik la se yon amapiano, dezyèm nan se yon konpa love. M panse gen anpil moun k ap pral apresye l tou, sitou jan tèks la bati a, epi jan son yo jwe a tou, m panse. Apre sa, nan mizik sa, genyen Shama, Shama ki jwe bas la, jwe bas la nan mizik sa. Apre sa, solo a se General Black. Epi gen kèk ti koreksyon ki fèt pa Di Matteo, epi genyen Bendjino ki jwe gita sou li tou. Se yon bèl mizik, anpil moun renmen l. Nan mitan mond lan, pou m viv yon reyalite ke m pa ka eksplike, menm apre mil an. Pou tout sa w fè nan vi m, an verite cheri m pa gen mo. Yes, sa se M pa vle w ban m do. Yeah. Ok, ann ale pou twazyèm mizik la. Ann sispann fè enemi se, bon, mizik sa, li, m toujou, tankou a tout atis m byen, tout mizisyen isi m byen, m toujou ap pale ansanm avè animatè tou. M t ap toujou ap di nèg yo ke nou pa chèche ènmi ou pa bezwen. Sa vle di, ann pa kreye ènmi. Paske, kisa l ye? Mache a isi, li pa yon gran mache. Sa vle di, nou sipoze antann nou pou nou travay ansanm, pou nou pwopoze moun yo de bagay, pou yo wè ke se pa ranse n ap ranse, se bagay serye ke n ap pwopoze. Ann sispann fè enemi se yon bèl tèks, se menm bagay la, se Jeneral Black ki travay li. Men son an, son an m te ka di melodi avèk beat la, sa se nan mwen yo soti. Men Jeneral Black, nou travay li ansanm, Di Mateo, nou mete ansanm epi nou fè. Ann sispann fè enemi, se, m pa di se yon mizik ki pral mache, men si gen yon sitiyasyon ki prezante antre de moun ki gen yon pwoblèm, wè m panse yo ka tande paske nou se frè, e gen yon bèl mesaj ladan l, e fòk nou met tèt nou ansanm pou nou avanse ansanm. Men èske n ap still fè lagè? Èske pi devan n p ap janm fè lapè? M konnen l pa fasil frè mwen pou padone. Se nou tout ki rankinye. Ann reflechi. Se si yon moun fè yon bagay, li pa fasil pou padone l. Men, m panse tout moun gen rankin. Men m panse si nou reflechi, nou ka bliye sa e pou nou rekòmanse jisteman pou nou ka avanse. Ann ale la kounye a men, katriyèm mizik lan men. Yeah, katriyèm mizik la se mizik prefere m, se mizik pa m. M santi se yon ti mizik kòmsi a tandans evanjelik. Evanjelik, yeah. Non, nòmalman m pa t ap fè yon, m pa t ap fè yon travay, m pa t ap fè yon travay pou m pa t mete Bondye ladan, paske mwen m kwè nan Bondye anpil. Gon ti pati nan mizik la ki di, m pa gen pwoblèm menm lè m isi m poko ka vwayaje. Moun nan, moun, anpil moun atribye l a mwen menm. Se pa paske, se pa paske m Ayiti. Sa vle di se pa sèl mwen menm ki Ayiti, se pa sa. Wi, anpil moun, mwen menm tou m ka chante l. M di katouch agoch adwat, men vi m, men vi m ou toujou epanye. Katouch agoch adwat, men vi m ou toujou epanye. M pa gen pwoblèm menm lè m isit m poko ka vwayaje. Gen de moun ki di, gen moun fè tande mizik la, lè pati sa ap rive, moun nan ri. Di paske w Ayiti a. Chak jou met jenou m atann mete men m anlè pou m di w mèsi chak fwa ou ede m nan malè. Ou se Bondye pa m, ou toujou pran ka m. M pa byen dòmi depi m pa priye. Se ou. Yes, antouka, on bagay konsa l ye e m panse. Nou fè mizik pou tout moun. E nou te vle fè sa menm. Paske mwen menm, m toujou di sa, atis, yo ka toujou rele yon moun atis. Men atis vle di yon bagay. Atis, ou travay pou kè, ou travay pou nanm. Ou konprann? Gen de moun k ap tande mizik sa la, ap di, kèt men, mizik sa sanble avè m anpil. Se kòmsi se istwa m la mizik sa ap rakonte, ou konprann? M panse li plis fè sans lè yon moun tèks mwen yon mesaj ou di m, ah, Kemel, m renmen mizik sa wi. Ke si mizik la tonbe sou YouTube li fè 1 milyon views. 1 milyon views ou ka gen, ou gen dwa pa gen 5 moun ki fanatik ou. Yeah, ou pa konn moun sa yo tou. Men 5 moun voye mesaj ba ou, ou santi ou prèske gen 5 bon fanatik. Sa vle di moun nan gon koneksyon ansanm avè w. M plis renmen l konsa. E sa k fè, w ap wè gwo mòn, m ap chèche gen gwo mòn. Yes, ok. Kesyon, w ap wè mizik mwen, m pa twò fokis sou lòt kote. Wi, bon, se sa. Men m pap ba w manti tou, e jan m wè yo ye la menn, m panse e mizik yo pa gen kote yo pa ka jwe la. Wi, yo pap rete isi. Men m plis bezwen isi ke. Wi, ou bezwen mache a, mache a, yeah, yeah, egzakteman. Alèz. Se sa k fè m travay, nou travay nan yon sans ke pou omwen nou gen mache sa. Si yon moun vin mande pou yon atis isi, menm si yo pa di m an premye, m an dezyèm, men an twazyèm, yo gen dwa di, ah, gen Kemel la. Yeah, jisteman. Sa vle di sa, se sa n ap chèche e m panse li enpòt, l ap trè enpòtan pou nou si nou genyen. Vini m bo w se, jan m te di a, se Jeneral Black fè baz mizik la. Apre sa, gon lè m al nan estidyo a, li te gen yon mixtape, li fè m tande mixtape la, fin tande mixtape la, apre sa, li di m, yo, ou fò fè mizik wi, man. Gon bagay la, m wè l sanble ansanm avè w, n ap travay li ansanm pou nou fè l. Epi misye, m vini nan estidyo a ankò aprè, epi misye prezante m li, m di, kèt, sa bon wi, ann gade kòman nou ka fè l. Ou konnen mizik sa a gen nenpòt 1 an, nou kòmanse fè l, nou pa janm fini l. Epi nou vin fini l jis an desanm. An desanm nou fini l, epi nou te sòti l 22 desanm. Se yon bèl istwa, e sa fè m toujou di sa, mizik pa senp. Jeneral Black, se pa konsa l rete, li rele m, li di m mizik sa a, gon bagay ki di l, yo, ba Kemel mizik sa a. Ou konprann? E misye vin avè l, mwen menm nou travay, nou korije, nou fè kèk ti bagay ansanm. Epi Mateo mete bas la, Lil Orgy fè koral la nan fen, epi vwala, nou bay sa, epi m wè moun yo apresye l, epi se li menm ki akouche EP a. Wi, alèz, alèz. Se li k fè, gen plizyè lòt ki kòmsi fè yo ka bliye Vini m bo la. Vini m bo la. Se sa ki enpòtan. Nan premye ekout, kite m di w, gen moun ki ki woule de plizyè fwa. Ok, ok, ok. Kou li tande, li di, ah, bon, m retounen sa ankò. Nou gen anpil mizik, wi. Nou gen anpil mizik. Ok, non, bon, men nou chwazi, nou chwazi sa, nou chwazi 5, nou chwazi 4 sa yo, ok, mete avèk nou. Pou n avanse. Vwala, dimanch, depi l fè 4 è, n ap deja disponib nan Makenle Bay Store pou nou vann EP a. Yon moun ki vle gen EP a, gen 2 chwa. Si moun nan ap vin nan aktivite a, l ap peye EP a, l ap achte tikè a 250 goud, l ap peye EP a 250 goud tou. Men si moun nan p ap nan aktivite a, li p ap achte tikè a, l ap peye EP a 500 goud. Ok? Apre sa, se sa. Apre sa, konsèy m ka gen pou fanatik, kontinye sipòte atis yo, ba yo love, epi pou, paske m nan Factory Son, gen anpil lòt atis k ap travay, ki gen de bon pwodui. M panse si nou ba yo akonpanyman, l ap trè enpòtan. Randevou a se dimanch, 4 è. Si w ban m yon ti chans, m remèsye kèk moun ki sipòte EP a. Genyen Neria Pierre Louis, se pa, se zanmi m, se kondisip mwen, nèg sa yo sipòte n. Black Loco, Autodil. Genyen tou manadjè Jonas, Jonas Auto Parts, nèg sa yo, se moun pa m. Gen Gory Camille, gen Le Bozoir, gen Makenle Barresto, e tout lòt medya, tout lanimatè, e lòt atis nan vil la ki ban n konsèy. M panse li enpòtan, kèlkeswa kote nou pase, pou nou remèsye yo, paske menm mèsi a pa sifi non, men nou di l kanmenm. M panse y ap ankouraje yo jisteman pou kontinye nan wout y ap fè a. Antouka, mèsi men m panse m pa ka di yon dènye mo, men yon mo dankourajman, yon mesaj pou tout moun ki pral fè deplasman pou al achte EP a, m panse yon mesaj kanmenm pou yo. Tout moun yo se rete pozitif epi pran swen kò nou, pa fè de bagay ki pa bon, toujou rete pozitif, priye epi nou gen randevou dimanch pou nou vin enjoy. Mèsi, se mwen menm ki pou remèsye w Didi Jordany, m remèsye Radio Union tou pou akèy la. M panse se pa dènye fwa m vin nan Radio Union ni nan emisyon DJ Jordany. Bon bagay. Antouka mèsi man.